Pa ta pi bon zanmi m nan. Moun mwen te fè konfyans anpil la. Moun ki konn manje nan plat avè m nan. Li trayi m. Pa ta pi bon zanmi m nan. Moun mwen te fè konfyans anpil la. Moun ki konn manje nan plat avè m nan. Li trayi, li trayi, li trayi, li trayi. Oh, li trayi, oh, li trayi, li trayi zanmi mwen. Se pawòl sa David te di. Gade kisa Jida te fè. Li te fè yo kloure Jezi. Li te fè krache nan figi. Yo te konn ap mache ansanm. Yo te konn ap bwè ansanm. Men lè nou wè bagay sa yo, fòk nou pa janm dekouraje. Men kanmenm fòk yo rive, zanmi. Nou mèt wè y ap rive. Nou mèt. Bon, gad on lavi. Lavi a pa pote anyen non. Gad kòman m ap mal fonksyone, m ap mal vire. E manman m pa gen anyen pou l ta ede m. Genlè m ap fon pye leve, genlè m pral Sendomeng wi. Ban m rele manman m pou m mande on ide. Manman! Manman! Men mwen pitit mwen. E pa anyen non, ou konnen, lavi isi pa pote nou byen e nou pa gen travay, nou pa gen mwayen pou nou viv. Ke m vle von ide pou m wè si m ta rantre Sendomeng m al chache yon lavi. Ban m yon ide nan sa non. Men pitit mwen, jan m tande y ap pale Sendomeng pa bon, e moun k ap mouri Sendomeng yo pral Sendomeng. Se nou de a k nan kay la pitit mwen. M pa ta ka ba w ide pou al Sendomeng non pitit mwen. Ou pa fòt nou konnen nou pa gen pou nou viv. Fè m al chache lavi, si l bon l ap bon pou nou tout. Gade kwè si w ka kite m ale, man, fò w panse pou mwen. Fò m panse a sa mwen. Sa yo di la, bagay yo rèd anpil. Pa gen chwa la. Sèl bagay yon nèg pa va menn, m pran lari a la menn, nenpòt moun ki sou wout mwen menn, m ap pase l. M pa ka ret konsa mwen, fò m gen kòb fonksyone. M bagay yo menn, konsa bagay yo ye. Bagay yo se yon fwa l ye. Ou konprann menn? M gran chèf mwen ye menn, epi m rete menn, m ap pase mizè konsa. Anben pitit mwen, e lavi w pral chache. Si ou bon, l ap bon pou mwen tou. Menm lè zòn Sendomeng pa bon, se vre. Anben ou mèt ale pitit mwen. Enben pa gen pwoblèm non manman. Priye pou pitit ou sèlman. M ap panse avè w anpil pitit mwen. Ou konnen m pral nan jaden an la. M gen yon valiz mwen k anndan la, gen yon ti dous ladan la, yon ti bagay m ap ba ou l. Enben gade kwè sa w ka fè pou pitit ou non manman. Anben oke pitit. Gade. Yon moun ap vini la. Apa ou konn bagay pa m pa kwaze vin menn. Ah, ou konnen anba m te m ap brase anba. Ou konn ap brase kote m wè la. E sa k gen menn, fò chita non menn, gon bagay m ap pale avè w wi menn. E sa l di? Gen la menn, depi maten m la menn. Genlè menm bon ou pa pran menn. Ah bon konn bagay yo menn, nèg t ap bwè bwè fini la menn, pa gen anyen ankò menn, sa n ap fè menn? Bebe bezwen nèg la menn, sa k gen menn, n ap pran lari a n pral kraze yon bò wi menn. Nenpòt sa n jwenn menn, pa gen lechwa non menn, ase n pa ka gen zam nan men nou menn pou n ap soufri menn, nou chèf pran jwèt non menn. Sa k gen menn, ou p ap fimen? Ou p ap fimen menn? Ou gen bon la ou pa janm ban mwen menn. Ah monchè menn, bon konn nou chèf pran jwèt menn. Limen l mwen, limen l mwen. Sa k gen menn? Konsa bagay yo ye menn. Kon nou chèf pran jwèt depi w vin bò kot chèf la menn, fò tout bagay regle nòmal menn. Men manman m jwenn sou wout la m ap touye l. Ah pa gen cho menn. Nenpòt sa n jwenn. Nenpòt sa n jwenn la menn, n ap sapata l nèt. N pa nan tenten menn. Li pa gen anyen menn. Pa gen anyen menn, peyi a blo menn, pa gen anyen menn. Nèg gen zam nan men yo menn, sa k gen la menn. Fò n fon kanpe menn, fò n gade anwo, fò n gade anba menn. Ou konprann menn? Pa gen lechwa menn. Sa k gen menn? Ah, e pa gen cho non menn. Lavi a di menn, lavi a di. Konsa bagay yo ye menn. Men zam nan m gen bò mouda m, zam nan ap tire. Oh, bagay yo di se vre wi menn. Enben, nou pral brase. Bon, konnen n ap pran lari a wi. Toujou gen moun k ap sot Ayiti la, yo pral kwaze yo sou pye. M ap ba w ti dous sa, w ap antre nan machin, w a panse a manman toujou. Bon, ok, pa gen pwoblèm non manman. Mèsi anpil wi manman. M ap panse avè w wi pitit mwen. Mèsi, m konnen, paske m konnen w renmen pitit ou manman. Men oke, panse a manman w, pa al lage kò w nan briganday, pitit mwen. Non, pa gen pwoblèm, manman. Konn Men oke, pitit mwen, paske m konnen Sendomeng pa bon e vye bouzen gen deyò. M konnen, manman. Panse a manman w, pitit mwen. M ap fè pridan, manman. Enben oke, pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Oke. Bondye, pitit gason m nan al Sendomeng, m konnen se ou k te ban mwen, ou sèl la m gen, m pa gen de, m pa gen twa, w ap pwoteje mwen nan tout sa l ap fè, l pral travay, tout kote l ap fè, l ap monte m. M wè si manman ye nan ti bay sa manman m te ban m yo paske m kòmanse grangou m ap mache depi yeswa. Maten an la ban m wè si ma manje yon ti bay nan sa manman m te ban m yo. Manman m renmen m vre mesye. Sa m rive fè m ede manman m. Pou Bondye ka ede m nan chemen m nan wout mwen. Etènèl Bondye papa, konnen w renmen pitit ou, ou pap kite pitit ou soufri twòp. Mesye, nou mèt pran sa k gen, mesye. Nou pa bezwen touye m, mesye. Nou mèt pran sa k gen, mesye. Mezanmi, mesye, nou pa bezwen touye m, mesye. Nou mèt pran sa k gen, mesye. O Bondye, nou mèt pran sa k gen. Nou mèt pran sa k gen, mesye. O Letènèl, o Bondye. Mizè. Mizè, gad pwoblèm mwen. Sa vle yo pran tout sa m genyen, kounye a yo lage m konsa, Jezi. O Letènèl, kote m prale kounye a? O Jezi. Se gon bagay m dwe planifye byen, m dwe panse avèk lavi. Sa fè 10 an depi m kite se Ayiti. Depi apre papa m fin mouri, sonje tonton m nan leve dèyè m pou touye m pou touye tè papa m sa yo. Depi lè a m kite Ayiti m vin Sendomeng. Sa fè m 10 an. Men m ap viv nan yon kay poukò m la. Lè m ap raple m lafradene m gon tèt fè mal ki pran m la. Manke m wi, se pa t vwazin nan dèyè a m rele ki pou vin ede m. Vwazin nan demoute l olye demoute pòt la. Pase m ap viv nan yon kay poukò m. Lè m ap gade la m p ap ka viv nan kay sa poukò m non pase m pa konn kilè gen maladi, kilè m a mouri. An m ta fè la, m pral pati, ban m wè sa m nan frijidè a pou m ka bwè, pou m ka soti. Waw! Lavi. Se, m gade la mesye, fò m ta pran yon bagay. Yon ti dlo, pase lavi sa. Waw! Tèt chaje. M kit pran sa bouyi la. Lè m vini m ap fè manje. M ap fè lè dòmi nan lari paske m pa gen anyen. Oh! chita la, gade menm pa jwenn yon bon ti gason, menm mesye k ap pase la, ki pou vin mande m nimewo telefòn mwen pou m ka kache yon 5000 peso nan men l la, m chita. Kote yon bon grenn a soti la mesye? Oh, jan m byen chita la. Mesye, oh. Ou konnen menm si w wè m premye fwa vre ou di ke w renmen m e mwen ba w nimewo telefòn mwen, menm si sa n ap pale yon lòt fwa, pandan sa gade yon mesye lòt bò a pou wè kòman li chita. Sa w wè sitou ale mande li kisa li gen paske li chita lòt bò a li tris. Dakò. Dakò. Si m esplike w mizè m pase ou pap konprann. Nèg grangou, nèg pa nan anyen. M ap vin sot Ayiti, ou konnen Ayiti pa bay anyen. Si Ayiti prèt pa rezoud anyen, men m pa gen mwayen pou m viv. Degaje m pran lari m wè m a vin nan Pòl pou m wè si m a vin chache lavi. Oh, nèg yo tèlman bat mwen. Ah, ebyen pa gen leta, pa gen kote m prale, nan lari m ye, la m ap fè nay la, la m ap dòmi. Sa vle di konbyen jou ou gen depi w la a? Bon, m pral nan 2 jou la. Paske bagay yo pa bon, mwen m pa jwenn yon moun ki ka ede m, m pa konn anyen nan tè a, e m fèk vini. Waw! Mwen menm se ayisyen men mwen vrèman pa vle la pou sa. Gade wè sa w ka fè pou kò w men bagay yo pa bon nan menm menm non. Souvan tou m konn ranmase anpil ayisyen, m konn ap ede ayisyen epi ayisyen yo, ayisyen se move grenn yo ye lè yo sot Ayiti konsa. Sèlman nou ki se ayisyen. Sa w ka di a son reyèl vre men tout moun sanble tout moun pa menm. Ebyen banm, m ta pale avèk yon demwazèl la, banm al pale avèl, m va wè si m ka ede w. Ebyen gade kòman w ka jere m, gade kòman w ka jere m papa. Cheri, ou konnen vwazin nan, ayisyen sa, se yon pil pwoblèm ki gen la. Ebyen, si w wè l gen anpil pwoblèm, se li esplike w pwoblèm li, ou ka ede l. Bon, bon, se mwen konn nan ka sa yo deja, men kòm nou tout se ayisyen, bon, m pa ka kite misye nan lari a. Misye esplike m ke gen nenpòt 5 jou depi sot Ayiti, vòlò pran l lari. Nou pa bezwen touye m mesye, nou mèt fè sa k gen. Wi, epi ou ka ede li, si w antre ap ede l, ou ka jis ede li pran mete lakay ou. Kòm l ap fè sa la, bon, mwen misye ap fè, lè yo fini avèk Ayisyen, nou tout se Ayisyen. Ke lè yon Ayisyen ap pase mizè nan tè a, se nou tout ki pa gen valè. Ah wi, vrèman sa, m wè sa vre, m wè li fini, sitou si l fè anpil tan nan bwa vre, sot Ayiti pou l antre isi. Epi si vòlè bat li ankò, l pase anpil mizè. Cheri, sa m ap fè kòm nimewo, m ap rele w. Demen si pa twò lwen, m ap rele w, m ap ba w adrès kay mwen. Li pa gen pwoblèm pou m al lakay ou non, men mwen pa gen kòb non menm pou peye machin al lakay ou. Non, m pa gen kòb. Sa ka rive si mwen pa nan travay. Waw! Oh, mèsi wi. Mèsi anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, w a ban mwen adrès la. Ebyen, dakò. Ah wi, mwen prale kòm. Ah, nou menm gason nou toujou ap bay fanm tèt pawòl. Depi kilè lespri w te boulvèse pou mwen? Jodi a ou wè m epi lespri w boulvèse pou mwen. Pwoblèm, n ap pran yon lòt lè. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non, la demen si Dye vle. Ebyen dakò. Bye. Pran swen mesye a wi. Dakò. Mèsi anpil wi. Dakò. Mawozo, Loni ban m yon ti kòb. Li gentan ap di pou m al lakay li. Oh oh! Kounye a la, fanm se konsa yo mache. Yo mache avèk yon ti 1000, 5000 pèso. Ah! Pa fout pou foli.